Oh, poko, poko. Woy, gade patnè m lan, gade patnè m lan. Wi, desann vit la, wi, desann, kanpe la monchè, kanpe la monchè, kanpe la. Kanpe di! Yo ansent pou ou? Si yo pa fè yon tifi, y ap fè yon ti gason. Sinon, l ap fè yon timoun kanmenm. Misye te pou pran kot misye pa. Sa pap janm pase. Retire sa nan tèt ou, retire sa nan panse ou menn. Sa pap janm pase. Demen maten map tcheke w bonè e make sure ke ou fè tout emergency aktyèlman la pou ka jwenn ak manzè oubyen pale avèk li nan m pa konnen paske nòmalman sa ka rive li rele w tou paske sa k pi mal la li kite telefòn li lakay li menn se sa k pi mal la raz. Antouka, antouka frè m mèsi anpil. Demen si Dye vle m pa nan sèvis la menn. Li te sòti ansanm avè m menn pou m ka al chèche manzè menn. M te gen yon bagay m ta pral fè men m ap oblije kite l pou m ka al soti avèk ou. Mèsi, mèsi anpil bòs mwen. Mèsi anpil. M ap oblije kite l m ka soti avèk ou pou m ka jwenn manzè m. Paske m konnen sa k ap pase nan moman la. Paske depi w wè yon fi pran lari nan tèl kondisyon konsa menn, nòmalman li te vin lakay ou, li fache avèk ou. L ale, l al lakay li, manman l pa resevwa l, yo mete l deyò. M pa kache de di w, bagay k ap pase nan tèt manzè la, se bagay ki vrèman enkwayab menn. Bondye ap beni w Masèval, Bondye ap beni w Masèval paske ou ban m twòp sèvis menn. Sèvis ou yo twòp menn. Pa enkyete w, pa enkyete w. Ou fè tout bagay mache menn. Antouka. Sa kote w di a non menn? An? Ok, ok, ok. Epi m devan l la wi men. Presidencial Djibeiri. E pa Djibieri, Djibeiri li ye. Wè. M devan la. Fè rapid wi frè m. Mwen nan bagay met soutyen met kilòt la non. Gason an. Met granmoun sou. Yeah. Bagay la dwòl menn, bagay la dwòl menn. Monchè kòk, pi gwo konsèy m te ka ba ou menn se chache fanm. Mwen avantyè menn mwen t al kay dam nan menn, m te ba w yon konsèy m ap reba w l ankò menn. Oh oh poko poko Woy gade patnè m lan gade patnè m lan wi desann vit la wi desann kanpe la monchè kanpe la monchè kanpe la kanpe di kanpe di zanmi m zanmi m oh gade tèt mwen ti mesye oh sa ka fèt la frè m oh. Koke pa m ou gen pou sa w disparèt. Monchè se pa disparèt m fin disparèt nèt papa nou just poze min nou pa fè moute nou pa fè desann. Ou konn lè gen pwoblèm tou ka fè di monchè. Ou gen pwoblèm? Non pou pwoblèm nan m konnen ou prèske toujou gen pwoblèm. Men kounye a ki jan de pwoblèm ki genyen kounye a? Aktyèlman la se a la rechèch m ye. Sa k pase? Ebyen fè zanmi w lan al pake nan men m. Ou konnen li bare, li bare trafik la la. Ou mèt pake wi, m ap vin jwenn ou kounye a. Ban m bay patnè yon minit baz mwen, yon minit. Ou gen lòt zanmi menn. Ou fre wi kòk. Oh ou grandi bab ou grandi wi. Monchè, Kapèdi, tande m ap di sa papa. Pwoblèm yo anpil nan men la. Ou konnen zafè lontan n pa pale menm. Ou konnen m te di m jwenn yon ti kote pou m dòmi. Wi, wi, m te kontan, m te kontan. E nou al lòt bò kote l poko janm vini. Men sa k pi di a la Kapèdi, jwe ti dam lan m t ap pale w la. M renmen a manzè. Ti poulèt la. M renmen a manzè. Men, Kapèdi, patnè nan gwo pwoblèm la. Pale avè m, ou konnen ou pa ka sere m anyen. Fanm lan ansent pou mwen. Yo se Kapèdi sa w t ap pale non men. Yeah, yeah, misye, misye. Oh, Kapèdi sa k ap fèt? Oh, sa k gen la? Kapèdi a men. Mwen Kapèdi a. Oh, Kapèdi, men, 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 sa k gen la? Sa k pi rèd la papa, fanm lan ansent pou mwen. Sa k pi di a, manman fanm lan mete l deyò. Okontrè, yè m al kay fanm lan ansanm avè misye, manman fanm lan fèmen pòt sou mwen kareman, kounye a nan lari m ye m ap chèche manzè. Bagay sa poko janm soti nan mantalite ayisyèn nan. Pou yon timoun ansent pou fout li deyò. Manman mete l deyò menm, kounye a se chèche m ap chèche manzè menm Kapèdi, m pa konn kisa pou m fè, se chèche m ap chèche pou m wè kote pou m te kapab jwenn manzè. Kounye a gen moun ansent pou mwen. M te gentan fin fè ide pou m kite l menm, men misye bon patnè m. Bon, misye yon mèt yon dezyèm patnè tankou m. E vre? Misye ban m anpil sipò menm. Kounye a misye di m ann chèche fi a, men okontrè, mwen menm kòb m pa gen pou m mete gaz, se li menm ki sòti san li l ap chèche ti dam nan. Men l son dezyèm men menm. Si l ap ede w konsa, misye son dezyèm men menm. Men, fò w jwenn li wi. Paske m sonje kèlke mwa avan, se Chamèl ki t ap chèche w. E konsa m kwè l te rele Kamèl. E li k t ap chèche w. Kounye a se ou menm k ap chèche l. Ebyen, se yon lanmou va e vyen. Kanmenm, m p ap rete anpil kò, m p ap rete anpil, men si moun nan ansent pou ou, pran responsabilite w wi. Kòk, pran responsabilite w kòrèkteman. Te mèt se yon pen ou genyen. Pen sa a, w ap manje l antre nou twa. M di antre nou twa paske timoun sa a ou sipoze konsidere l tankou yon èt vivan deja. M tande pale de ou. M mande pou ou. Mwen m konn kote m ye, ou chèche mwen, mwen pa konn kote m ye. Wi, pwoblèm, ou konnen m vin rete lwen, vi avèk kote ou rete la, m vin rete lwen, sa k fè nou pa wè souvan. Ok. Ou konnen misye k gen machin tou, m pa twò ka monte desann, defwa misye pa gen tan. Ah, ok. Kontan anpil wi, gade misye, bon zanmi mwen, bon zanmi m, bon zanmi m. Toujou ap pale m de ou, mwen jan mwen konnen, kabaji a menm. Ya, misye te zanmi danfans mwen, kounye a nou zanmi, zanmi granmoun, gade, gade. E sèl nèg vre. Bon bagay, bon bagay. Pale m anpil de ou. Men ba l konsèy. Ou wè ti, lè se yon jèn timoun konsa k ansent pou ou, si yo pa fè yon tifi, y ap fè yon ti gason. Sinon l ap fè yon timoun kanmenm. Misye te pou bò kot misye pa ka pa fè w ri non. Non, men se vre. Kapè di mèsi anpil wi zanmi m. M toujou gen nimewo telefòn ou wi. Pa rele m. Se pwoblèm tan patnè w pa gen tande. Bon, kòm jen an pral rive la, m pa konn si m ap gen tan. Bòn fèt dè pè. N a pale. Monchè, m ap chèche manzè, m ap chèche, men pase kote m rete a m ap oblije fè l ret menm kote a. Epi m ap priye Bondye pou timoun nan pa sanble avè w, paske manman se yon bèl fanm wi. M pa di w lèd non. Ah, kapè di monchè, se pou toujou ap bay blag. Kiyès ki dèyè la a? Saludos. Se encuentra el señor John Deceno. ¿Quién está aquí? Nosotros somos el abogado del Banco HD, del departamento legal, y queremos hablar con él. ¿Qué es lo que pasó? Lo que pasa es que él tiene un préstamo con nosotros en el banco de 1.400.000 pesos. Tiene la casa en hipotecario con razón a ese dinero. Entonces nosotros queremos hablar con él porque él está en atraso con nosotros. Ay, Dios mío, pero yo no sabía eso. Así es. Ay. Ay, ay, Dios. Pero pasa, pasa. Gracias. Muchas gracias. Ay. Siéntate aquí. Siéntate ahí. Gracias. Bueno, como tú dijiste que no entendía, mira, ese es el papel, ahí está el nombre de su esposo, donde él firmó, y aquí tengo el contrato donde nosotros entregamos 1.400.000 pesos en el banco. Entonces aquí tú puedes ver, ahí está el contrato, ahí están todos los documentos. Puedes mirar todo eso. Mwen pale kreyòl, mwen kapab ede w. Ou pale kreyòl? Wi. Ah, ebyen, e ki papye sa a m tande M pa fin konprann, ou ka ede m? Se mari w ki prete 1 400 000 pesos nan men nou lakay nou. Donk, bank lan egzije ke ou gen 3 mwa depi ke mari w pa janm peye enterè, l pa janm vini, nou pa janm tande li. E nou pral sou 5 mwa la kounya. Donk, yo ba w yon dèle de 5 jou pou nou remèt kòb lan. Sinon, y ap sezi kay la. Men, kilè mari w fè aksyon sa a? Mira, de acuerdo a nuestro Código Procesal Penal de la Vivienda, 2002-2020, nosotros tenemos la obligación de que o él entregue la vivienda o que nos pague. Mesye pale kreyòl paske gen de sezisman m pa ka pale espanyòl. Mesye pa pale kreyòl ditou, ditou? Non, li pa pale kreyòl. Donk, li di w konsa ke ou gen yon dèle, ou gen yon dèle. Li te prete kòb lan le 21, le 21 dezyèm mwa 2019. Donk, li te sipoze fin peye, li te sipoze, nou gen 5 mwa la. Depi 5 mwa depi li. Men, sa pou mari m te fè kòb sa l te prete a, mezanmi? Ou pa marye ansanm avèk li? Wi. Bon, nou pa ka fè anyen pou ou. Se vrè ke nou menm se travay nou n ap fè, donk, e. Men lè l te pote kòb la, sa l te di nou la menm? Sou kisa l te pote kòb la? Sou kay la li te prete l. Kay sa? Wi, se sou kay la. Mira, si tú te fijas, es el papel de la casa. Es el papel de la casa. Es el documento que él firmó y es el contrato del banco. Sa e kontra. ¿De acuerdo? Men si misye ta fè sa, konnen l mechan. Ahí está el papel de la casa. Lè l ap prete kòb la, li pa t di m anyen, m pa konn bagay kòb sa. Bon, sa se pa afè pa nou. E mwen konprann, Sa vle di, mwen konprann e. Jan w di m lan la, sou kay la w di l prete l? Wi, sou kay la li prete l. Kòmsi? Donk li gen 5 mwa la, li gen 4 mwa li pa janm peye, l ap kouri sou 5 mwa la. Donk kont lan egzije pou li yon dèle de 5 jou pou li vin peye. Si l pa peye, nòmalman, yo oblije sezi, yo oblije remèt kay la. Kay sa, m ap remèt li. Mezanmi. Entonces, ¿dónde se encuentra su esposo? Ella no está aquí, ella se fue. ¿A dónde se fue? Pale mesye a mwen, m pa pale espanyòl, madanm. Ooh, tèt mwen cho. Mesye, prete m papye, prete m papye, paske nou do fè erè, e do pa kay sa, paske tout moun konn gen menm non. E mari m pa ta ka vin prete, mari m pa ta ka sot lòt bò pou l vin prete isi. Bon, madam, mwen konprann tout sezisman w, mwen konprann emosyon ou, men nou menm nou pa. Pi gen non mari m nou mete, epi e pa mari m non. Paske, m pa ka konprann bagay sa. Ki pwoblèm mari m genyen pou l prete lajan? Si tú te fijas, ahí está el nombre de él con su documento y la firma de él en el papel de la casa y en el contrato, ahí viene todo también igual, en el contrato. Non, men madam, men. Mesye ap pale yon pakèt pawòl m pa ka konprann sa l ap di a, mesye. L ap montre w tout prèv kote mari w te prete kòb lan, kote siyati, l ap montre w siyati mari w, tout papye kay, èske bon, m panse ke ou wè papye kay lan, ou wè kontra kay lan. Donk, nou pa kapab fè anyen pou ou, mwen konprann emosyon w. Donk, se avèk mari w kounya pou w al pale. Men kay mwen se pou mwen l ye. Men sa se kontra, se papye kay lan ki nan men w la, madam. Men kounya, donk, ou, sa m pral fè la si m pa jwenn, kote m pral jwenn tout kòb sa m remèt? Bon, sa nou menm nou pa responsab, sa se travay nou n ap fè. Donk, si nou pa fè travay nou nòmalman, nou menm nou ap pèdi djòb nou. Donk, nou pa kapab fè anyen pou ou. Mwen konprann ke ou sezi, e men nou pa kapab fè anyen pou ou. Bon, kote m prale mwen menm lè, bon. Bon, sa se pa afè pa nou, chèche wè avèk mari ou, rele mari ou epi pou. De acuerdo a esos códigos de la ley de la vivienda 2102-2020, nosotros tenemos la obligación de detener la casa y usted tiene la gentileza de entregarnos la casa en 24 horas. Ou gen 5 jou pou remèt kay lan. Men lè m remèt li a kote m prale menm? Bon, sa se pa afè pa nou, madam. M pa ka remèt kay la, bon kay li ban fè m fè kay mwen, kay mwen li ye ou di m vin remèt li madanm. Bon. Ki koze madanm sa ap di m la? Sa se pa afè pa nou, sa se afè mari Men si kay la vin mete m deyò paske mwen m pa t prete kòb, m pa t prete kòb. Men non, sa m pa prete kòb madanm. Men sa se papye kay ou madanm, se papye kay lan ki nan men nou, nou pa ka. Non men pa figi m nou te wè non. Nou pa t wè figi m non men. Peu importe, sa se sinyati mari ou. Sinyati mari m. Non mwen menm se pa konsa m rele non. Sa se ou menm madam. Sa se sinyati mari ou, se mari ou ki te vin lakay nou li prete yon kòb, donk nou sipoze jwenn kòb. Non mwen kay sa mwen se pa kay, se pa kay. Men kay de kay. mwen li yo, madanm. Madam, èske w ap kapab remèt kòb sa an 5 jou? 5 jou bank lan bay pou nou, dèle bank lan bay pou nou remèt kòb la. 5 jou di m wi? Wi. Oh.